Sa m pa konn wè sa mwen, m pa konn wè sa. Premye fwa m wè sa, wi. Nan ap fè sa lontan? W ap siye konsa lontan? Pa bezwen pran vizaj ou? Pa bezwen pran vizaj ou? Fòk fè lemonn wè bagay la monchè. Mesye. Men nou pa rele sa asi, nou rele sa gorin. Ayisyen ay de moun. Monchè. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Sa li fè tout travay yo nèt. Nou ouvri santye, nou ouvri santye a, nou fèmen tou. Sa a kounye a se nan ki pati fèmen an nou ye la? Pati ouvri a. A pati ouvri a? Nou gentan fè tout tre devan yo. Devan yo gentan fèt. Monchè. Kounye a nou ouvri l la pou nou fè pati dèyè a. Men sa, nou menm nou pa benyen kòd? Non. Pa bezwen kòd. Monchè. Men nou siye anpil bwa avèk ti gorin sa. M pa rele sa gorin non, m pa rele sa si non, m rele sa gorin. Gorin, wi. Men èske gen yo konsa oubyen nou menm ki fè sa? Non, nou fè l. Nou koupe si a pou nou fè sa? Koupe si a, nou premye dan si a. Wi, e sa m wè. Nou fè sa yo ak lim. Woo, se nou fò. Ou menm ki fè travay sa? Kòman non rele? Men èske se moun gen yon kantite pye bwa kòmsi m ta di l ap siye, yo ka pran w? Bon. Ou fè plis tan nan travay sa? M ap degaje m wi, men e pa gwo bwa. M pa ka fè gwo bwa. Ou pa ka siye gwo bwa. E sa m ap gade la, pase bwa ki gen gwo mouda yo, w ap ka siye yo. Bon, li p ap ba w kapasite pou fè li. E vre? Ok, 13, 14 planch? Ah, ok, ok. M ap pale de gwosè a, sa vle di epesè a. Wi, depi bwa a gwo bwa ou pa ka fèmen l, sa pa djòb mwen. Men kòman fè se lòt dan nou fè pou li a? E paske se yon sèl grenn moun nan, paske pou l ka byen mòde. Paske se yon sèl moun, dan sa, si w fin file l, ou p ap ka desann li. Ah, ok. Pou kont ou. Men èske se pa yon sik te gen, yon sik fini nou fè sa oubyen? Yon sik fini. Yon sik fini. Yon sik fini ou achte, tankou lè moun nan pa p travay avè l, ou achte l. Ok. Ou koupe l. M pa pran vizaj ou non papa. M pèmèt moun yo wè lòt bagay yo, men m pa pran vizaj ou pase. Men monchè o. Men si moun ta gen yon ti djòb ki pa twò gwo la, e ti bwa fen, yo kapab pran nou. Men èske nou de ki toujou fè sa? Nou de? Ou menm sèlman? Mwen menm sèlman. Ou menm sèlman? Ah, ti kòb la tou rete. Ti kòb la tou rete pou. Mwen menm sèlman. Mesye, men mwen sa la lontan, kilè w fini? Alò, m pa ka di kilè w fini l non, paske Bondye ki konnen. Bon, mwen m te met sa la depi jedi, paske bwa a move. Ah. Jedi m te mete l, m kòmanse m pa t vin ladan l. M vin ladan l yè ak jodi a. Sa yo tou, tout sa yo sou kont ou? Wi. Ah, nan konbyen tan? Bon, m p ap ba w manti, si se yon bwa ki pran si. Nan 3 jou sa la, mwen pa di m te ka fè nenpòt 2 zòn bwa edmi. Monchè, m pa konnen si moun k ap gade la yo konn wè mouvman sa deja, men mwen e premyè fwa m wè sa. M te oblije fè yon bagay pou m fè lòt moun wè bagay la, paske w ap gade la. Mouvman sa ou jwenn li nan plis nan zòn Lazil. Ah, zòn Lazil. Men nèg bò isi yo menm? Wi, nèg Pila. Nèg Pila, ah ok. Nèg lakay mwen Pila, monchè. Nèg zòn nan nou ye. Ebyen, degaje nou papa, mwen frape. Men yon ti kesyon m ap poze w, yo di moun ki konn siye manje anpil. Semèn pase a m te fè yon videyo, yon patnè k ap siye anba vya la. Yo di moun ki siye manje anpil. Wi, manje anpil. E vre? E tout bon? Tankou menm ou manje anpil la. Ah, mwen manje, m manje. Ou manje? Bon, yo, m gade la, kote w voye bagay depi maten la, mwen kafetyè la. Ah, ou konsyan ke nou manje? Paske travay sa fòk pou fè li fòk ou gen fòs. Gen moun ki pa ka manje. Men kote m ap di w sa la, wè menm ak gwosi a men nèg ap siye, gon lè w rete w fèb, Ok. lè w fè mouvman, mande fòk gon bagay nan pou gen nan venn ou. Ok, ok, ok. Ok. Men èske moun ki siye avèk gwosi a ka siye avèk sa tou? Bon, pa tèlman. Se pa menm bagay. Ou menm, èske ou siye a gwosi ou menm? Mwen menm? M fon ti pran vizaj ou kounya. Èske ou siye a gwosi? Pou m siye ak gwosi a, m pa ka siye, m pa ka rale si a anba. Ah, ou pa kapab? M toujou gen entansyon se mwen ki pou pouse si a desann. Lè m rale l anba, m rale l ak twòp fòs, li kole. Ah, ok. Non, la, se lè ou se yon sèl ou menm? Wi. Non, lè ak de a ak gwosi a. Ah, ok. M ka fè yon kou anlè. Ou konprann? Paske m ka pase anlè sou bwa a, m fè yon kou. Paske sa la, m panse li di anpil, paske bwa a laj, e lè fini ti dan gorin nan piti, ki diferan de si a, sa fè w pran plis tan. Plis tan. Ok. Men pa gen pwoblèm non, degaje w papa. M ale. Anben, ok.